Wi, mwen menm tou mwen asèpte soufri avèk lajan pase pou mwen te pòv. Men kesyon an se, èske ou gen mantalite pou jere lajan sa lè li rive? Paske anpil moun pa pèdi lavi yo paske yo te pòv, men yo pèdi l aprè yo fin jwenn sa yo pa t prepare pou resevwa. Tankou mwen wè kèk kòmantè, yo pito kriye nan yon Ferrari olye yo kriye rete grangou. E onètman mwen konprann nou, paske mond sa pa fasil avèk okenn moun ki pa gen lajan. Lajan bay opsyon, lajan bay libète, lajan retire anpil imilyasyon. Se pou sa, mwen toujou ankouraje moun travay, antre nan biznis, envesti, chache grandi finansyèman. Men gen yon verite anpil moun pa renmen tande. Tout moun pare pou fè lajan, men trè piti moun ki pare pou kenbe li. Gen yon mesye yo rele John McGuinness. Misye te genyen plis pase 10 milyon liv sterling nan lotri. Avan sa, misye t ap dòmi atè kay paran l. Lavi te difisil anpil. Lè lajan rantre, misye achte Ferrari, depanse san kontwòl, fè gwo vi, ede anpil moun, viv tankou pa t gen demen. E kèk ane aprè, misye te prèske kraze nèt. Poukisa? Paske lajan te chanje lavi l, men li pa t chanje mantalite l. Koute sa byen, si ou pa konn jere ti kòb, gwo kòb ka detwi w. Si emosyon w kontwole lè w pòv, y ap kontwole w plis lè w rich. Si w pa gen disiplin, lajan ap grandi dezòd la sèlman. Se pou sa, anpil atis, jwè foutbòl, moun ki genyen nan lotri, moun ki enfliyansè vin rich vit epi tounen pòv vit. Paske, richès pa sèlman kesyon lajan, se kesyon mantalite. Wi, chèche lajan, wi, soti nan mizè, men pandan w ap mande Bondye richès, prepare lespri w tou pou resevwa li. Paske anpil moun gen rèv pou vin rich, men yo pa gen kapasite pou rete rich. E sa, se de bagay diferan.